Jan ke mwen te anonse l nan biyografi Fatima a, mwen te pwomèt ke m ap pote biyografi Izolan pou nou. Ebyen se fè, jodi a mwen vle pale nou de Izolan. Bonjou, bonswa tout zanmi YouTube mwen yo sou chanèl Betsaïda Rousseau. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Jan ke mwen di l nan kòmansman videyo a, se biyografi Izolan. Men avan m ale pi lwen avèk videyo sa, m ap di mèsi avèk ou menm ki toujou abòne a chanèl la, ou menm ki poko abòne, ou konnen kisa pou fè deja, se abòne a chanèl la epi peze ti bouton klòch la, mete l sou tout pou chak lè m poste yon videyo pou ka toujou konnen. M ap di mèsi avèk ou menm tou ki toujou like videyo m yo, menm tou ki toujou kite kòmantè, li te mèt te pozitif oubyen negatif, sa toujou fè mwen plezi. M ap di mèsi avèk ou menm tou ki toujou pase wè mwen sou Instagram, vrèman, sa fè m anpil plezi. Jan ke mwen te anonse l, mwen te deside pa fè challenge ankò, men mwen te pwomèt nou chak jou m ap poste yon videyo pou nou. Si sa ta rive yon jou ke mwen pa ta ka poste, m ap fè nou konnen sa. Ebyen demen si Dye ve, m ap prezante nou yon gwo bout tonton atis ke nou renmen anpil, ki se yon rapèz, non li se Kanis, anpil nan nou konnen l tou sou non Niska. Demen si Dye ve, mwen vle pale de Kanis, kisa l ap fè, ki kote li ye, kote l ap viv, èske li se ayisyèn oubyen amerikèn. Jan ke mwen te anonse l, videyo Izolan, se yon videyo ki pa twò long, jan m toujou di l, gen anpil pawòl ki pale ladan l. Izolan, se non atis li, men vrèman non Izolan se Jean Léonard Tout-Puissant. Li fèt Akayè le 24 décembre 1982. Sa vle di desanm 2020 ap bay Izolan 38 ane. Depi lè Izolan tou piti, li renmen rap, men li te gen anpil pasyon tou pou foutbòl, e menm arive prezidan ekip foutbòl Akayè a. Izolan ta pral antre Pòtoprens, kote l t ap viv avèk manman l. Koz grann Izolan te malad, manman Izolan te oblije lese l nan kay la pou kò l pou l t al okipe grann nan. Izolan te lekòl lise Tousen, men li te pran l nan aprèmidi paske li pa t gen chans ale nan maten. Kòm li pa t gen chans ale lekòl nan maten, li te tou pwofite lematen fè ti aktivite l pou li te ka rantre ti lajan met nan pòch li, paske bagay yo pa t twò bon pou Izolan. Gen anpil nan nou ki pa t konnen si Izo t al nan prizon. Wi, Izo te pase 15 jou nan prizon koz yon fo akizasyon ke yo te fè sou li. Daprè deklarasyon Izolan te fè, aprè eksperyans ke li te fè nan prizon, li te oblije chèche yon lòt direksyon pou li te bay lavi l, paske li te imajine ke si l rete nan kondisyon sa, lavi l ka pase trè mal. Bondye fè pou li, li te rankontre avèk Papa Katafal, ki se youn nan rapè ke Barikad Crew te genyen, ebyen se gras avèk Papa Katafal ki fè Izolan te entegre l anndan Barikad Crew. Aprè entegrasyon Izolan anndan Barikad Crew, tèlman pèfòmans li yo te bon, ebyen Izolan te vin youn nan rapè ki te pi popilè anndan Barikad Crew. Aprè lanmò Katafal, Izolan te travay jis li arive soti mizik li an solo e menm fè premye albòm ni an 2011 ki te rele Fèmen bouch ou. Se nan lane 2013 li soti dezyèm albòm li ki te rele Katafal nan fason pou l te onore 3 rapè sa yo ki te pèdi lavi yo. An 2015, li soti twazyèm albòm ni ki te rele Kite Izo Baw Love. Se te yon 14 fevriye ke albòm sa te soti. Izolan se youn nan rapè ki vrèman popilè e li gen anpil anpil zye sou li nan zafè sosyal. Nan lòt peyi, Izolan toujou nan afich tèlman Izolan gen moun dèyè l, yo toujou ap mande pou li. Izolan se yon òm dafè, li gen pwòp antrepriz pa li, tankou Dlo Izo, stidyo kote li fè anrejistreman mizik li yo ki se Oyè Oyè Records, san nou pa bliye Izo Box ak Zomoto. Izo se yon père de famille, li gen yon bèl pitit fi ke yo rele Regina Tout-Puissant avèk Leo ke li apèn adopte. Izolan pase tan l plis nan Oyè Oyè Records epi nan fè vwayaj avèk fanmi an. Travay ak anpil lòt atis, yo fè konnen ke Izolan se yon gwo kolaboratè. Li se yon atis ki kwè nan biznis anpil, anpil, anpil. Wyclef Jean te fè Izo kado yon pakèt lajan. Sa k fè m di l konsa, se paske pa gen moun vrèman ki ka idantifye kantite kòb lajan sa te ye. Kòb sa Izolan pa t gaspiye li, li te fè biznis avè l. Pou m pa bliye, Izolan se yon patnè nan Paryaj pa m. Izolan se yon rapè ki merite anpil, anpil respè nan endistri ayisyèn nan, paske pou kote Izolan soti, li fè anpil, anpil, anpil efò, e ou ka wè tou, Izolan se yon moun ki pa gaspiye tout sa li envesti, li toujou chwazi ouvè yon biznis avè li. Izolan transfòme non li sèlman an mak, depi w pale de Izolan ou wè anpil, anpil bagay. Si pou m ta pran pale de Izolan jodi a, videyo a pa t ap fini. Se yon gran plezi pou mwen pou m te pale de gwo bout tonton rapè sa. Enjoy videyo a, kontinye pataje li, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye, à la prochaine!